edikasyon l. Pou mwen se de jan, de moun fou, vil, avili, de moun fini, menm jan yon bann vye bagay, yon bann rès moun ap fè videyo kò, lage sou rezo sosyal. W ap mande èske yo gen fanmi, èske yo gen pwòch, èske yo gen sè, èske yo gen moun. Sa k tris nan istwa sa a, lè fatra sa yo ap fè jan de deblozay sa yo, se pwòp fanmi yo yo met an danje. E fanmi yo k wont pou yo. Sa k ap chita sou boutèy, k ap fè yon bann grimas al nan yon seri klèb, night club, bagay terib nèt. Mwen m kesyone edikasyon nou. Nou san enstriksyon, nou san fòmasyon, nou pa gen bon sans, nou pa gen lojik, nou pa gen rezonman. N ap tiye tèt nou. Enben, tiye tèt nou. Donk, mwen menm, m gen 2 rekil majè avan nou pran espesyalis la, Pierre R. Guerrier, ke m fè sou moun k ap fè jan de malpwopwete sa yo avèk kò yo. Tande moun k ap fè kò, etsetera, etsetera. Premye rekil lan, se sou efè nefast, efè segondè, sa nou rele efè mediko sa pral gen sou moun nan alalong. E non sèlman sou moun nan, mwen menm tou, m kesyone tèt mwen, mwen menm k ap frekante l lan, èske l p ap fè efè sou mwen? Sa yo rele efè segondè lan, efè annapre. Dezyèm bagay, on moun ki ap refè kò l, pou mwen, se on moun ki modi. On moun ki anba pinisyon Bondye. Moun k ap korije Kreyatè lan. Moun ki rayi tèt li. Yon moun ki rayi kò l, ki rayi tèt li, ki rayi fizyonomi l, li pa fouti renmen moun. E menm jan m te di l nan panse a maten an, Aucun amour n'est suffisant pour combler le vide d'une personne qui ne s'aime pas elle-même. On moun ki pa renmen tèt li, ki pa renmen jan l ye, ki pa renmen koulè l, li p ap janm kapab renmen moun. E ou pa gen okenn efò pou w fè pou w fè l renmen moun paske li pa renmen pwòp tèt li. Mwen menm dèfwa Guerrier m reflechi m di m ta renmen konn ki lajan yon fi ta genyen pou m tande w fè dèyè w ou fè kò w mwen bòb pou m pral pran feeling nan w. Paske m gon enkyetid a mwen ke m pa konnen tout sa w pa konnen konprann tout sa w pa konnen w manje l pwoteje w pa vre Guerrier si m pa konnen m tou pa konnen. Men m konnen w moun al nan fè dèyè, silikòn, dèyè kola krache, a nenpòt ki moman w ka sou kabann nan lè bouda tonbe atè, pral mete w nan tèt chaje, gen yon kesyon tap ou gen dwa al bay moun nan yon tap la men w antre nan dèyè l epi men w tonbe nan grès, nan plen lwil, ou gen dwa plonje nan pisin li lè w gade w. Mwen menm m pè bagay sa yo mwen. M pè yo. Mwen mande ki feeling on nèg jwenn nan moun sa yo ki garanti doktè a te ba ou pandan w ap plonje pou w pa tonbe nan matchak, pou w pa tonbe nan silikòn, pou w pa tonbe nan labou, mwen menm m pè bagay sa yo. Mwen di w sof si m pa ta konnen. Lè w pa konnen Bondye, Bondye padone w. Men m ta konnen on moun al kay doktè ap fè, mwen ou mèt di Bob pa janm jèn jan zafè, men mwen m p ap janm plonje kò m kote konsa. Premyèman m an afè a on pèvè. On moun k ap fè Bondye lamoral, k ap fè Bondye leson, k ap di Bondye men kòman pou l te fè l. M pa konn kilè Bondye ap fache kont moun sa a. Pou mwen, se yon moun, yon moun ki modi. Ki antre nan jan de lojik sa yo. Se sa m p ap janm eklere nan vi m. Bon, nou vle tiye tèt nou. Kontinye tiye tèt nou. Mwen, m ap toujou di nou tout mes sympathies. Ale. Donk, sa k mouri deja yo, paix à leur âme. Donk, lanfè dwat. Paske se moun ki nan kont ak Bondye, ki gen gwo ènmi yo ki se papa Bondye, ki pa renmen jan Bondye fè yo, epi ki fè Bondye la leson. Bon, lanfè dwat. Lanfè dwat. Nou pèdi ni kò a, nou pèdi ni nanm nan. Donk, yon moun k ap fè jan de salopri sa yo, mwen, ou p ap janm wè mwen menm m aplodi avè w. Pou mwen, moun sa yo se de deranje mantal, de malad psikolojik. E de moun ki ta dwe jwenn akonpayman psikolojik. Nan yon mond kote mizè, povrete ap fè dega, ou tande lajan moun ap depanse pou l gen gwo dada, sesi, se. Epi, nan pwen lè yo fè enteresant avèk dada. M konn ap gade yo nan pwogram, pou yo, yo panse bouda e bouda yo l ye. Voye pwenti, ponp anlè, pa konn kilè l ap tonbe, dekole sou moun, epi yo menm y ap fè majigredi. Epi Bondye ba yo yon bon bagay, yo pran sa Bondye ba yo mete de kote, al peye moun, fè lajan pou fè majigredi. Mwen menm jan de moun sa yo, Si e yo k gen sou latè a, Gen yon nèg lakay kwè m te preskri Shabba, paske gen de bagay m wè Shabba ap viv nan dènye tan sa yo, mwen, men se preskripsyon sa pou m fè Shabba. Men gon seri de moun, se moun fè kò sa yo ke ki gen sou tè a, Mèt Manno, mwen misye chatre kochon trè trè byen. Paske si yon nèg chatre kochon aprè yon semèn kochon leve kouri, Mèt Manno a nan twen, monchè se yon nèg pou nèg ba yon kout yon kout lòk. Bon pou rele m te. Pou sa m wè Shabba ap pase anba bouch Claudia, Shabba bezwen bezwen wè Mèt Manno. Shabba bezwen wè Mèt Manno. Paske sanble e Claudia sèlman ki gen kòm fanm sou latè beni. Si se Claudia ki gen kòm fanm, jwenn Mèt Manno avèk jilèt li la, li genyen esterilizatè li, li gen lòt bagay li, epi pop pop, yo retire sa k fè w fou pou moun nan, epi ou klè, ou klè kou dlo kòk. Mwen m se vye fanm k ap fè grimas sa yo nan kò yo, majigridi sa yo ki gen sou latè beni, m ap jwenn Mèt Manno, m di l retire sa k mete m an tchoutchout lan, ou konprann, jan w fè pou kochon yo, chatre m kòrèkteman epi pou m ret nan wòl mwen. Shabba m preskri w Mèt Manno. Donk mesye, afè fanm ap manje manje chat la, yon bagay terib li ye. EPRR, kouman w konprann bagay sa ou menm? Ou pa gen reyaksyon. Ebyen ban n pale avèk prezidan asosyasyon famasi Dayiti yo, Jean Pierre Hugues ki li menm dayè te lanse antouka mizangad sa a, alèt sa a pa rapò a konsta sa a li fè kote genyen 2 jèn fi ki yo menm ap achte manje chat pou yo manje sou pretèks l ap fè yo genyen gwo dada e ki konsekans pratik sa kapab genyen sou sante yo. N ap pral pale avèk famasyen Jean Pierre Hugues ki ansanm avèk nou. Bonjour. Bonjour Guerrier, bonjour Claude, bonjour aux auditeurs de la Radio Caraïbe. Donk, maten an nou pral fè yon ti pale sou yon bagay ase espesyal. Donk, se vre ke sa atire atansyon tout moun e nou te vle nou menm atire atansyon tout popilasyon an pa rapò avèk fenomèn sa. E edike moun yo, pale avèk jèn fi yo e fè yo wè ki danje ki genyen nan manje manje chat la e ki konsekans ke l kapab genyen sou sante yo patikilyèman. Donk, e nan voice ke mwen te fè pou m te ka atire atansyon tout moun e pa rapò avèk pratik sa. Donk mwen te vle montre yo ke anfèt manje chat la se li gen li pratikman li gen pwoteyin ladan l. Donk li genyen e matyè gras ladan li. Donk se apati de la ke moun yo ap pran li pou yo kapab pran pwa. Paske matyè gras ke li gen ladan li e pwoteyin ke li gen ladan li lan sa pèmèt efektivman ke moun nan pran pwa. Men pwa moun nan ap pran an li pa san danje. Poukisa li pa san danje? Gen 3 asid amine ki genyen nan pwodui sa yo. Jeneralman, anfèt, si gen asid amine sa yo ladan li, se paske, m pral eksplike kisa k asid amine a talè, se paske asid amine sa yo, yo bon, yo, konsantrasyon yo mete nan manje chat la, kantite yo mete nan manje chat la, li adapte menm avèk fonksyònman òganism chat la. Paske chat bezwen torin anpil. Donk, torin. Li bezwen l anpil paske li ap pèmèt li vijilan, li ap pèmèt li fètil. Donk se sa k fè chat pa kapab fonksyone san li, chat pa pwodui l ase paske gen lòt òganis ki gen kapasite pou l pwodui yon ti kantite torin epi rès la li jwenn li nan aliman. Men chat li menm pratikman pa pwodui li, donk tout kantite torin pou l jwenn nan se nan aliman pou l jwenn. Donk de fèt, donk yo prepare alimantasyon li konsa, donk rich an torin. Bon. Torin, m p ap fè piblisite, men gen bwason nou konnen sou mache a ki gen torin ladan li. Donk, mentnan, kantite elve de torin ki gen nan manje chat la, li pa adapte avèk kantite torin ke yon moun ta bezwen. Paske li twòp, e lefèt ke li, lè w gen yon konsantrasyon elve de torin lakay ou, li pral gen konsekans sou kè w. Donk, li pral ba w aritmi kadyak, donk ritm kè a pa kapab bat nòmalman jan l ta dwe bat, li pral ba w de twoub dijestif, kapab konstipasyon, kapab dyare, oubyen li ba w ajitasyon. Donk, lefèt ke w gen yon fòt konsantrasyon an torin, li pral vin ba w yon vijilans tèt chaje, w ap ajite. Donk, e sa k fè li pa rekòmande pou w ta manje manje chat la paske li gen torin ladan l e yon fòt konsantrasyon de torin, men ki p ap deranje chat la ditou, paske se sa ke l bezwen. Donk, e sa k fè menm yo mete l ladan li pou l adapte avèk fonksyònman òganis chat la. Mentnan, nou gen yon dezyèm asid amine. Dezyèm asid amine a li rele metyonin. Donk metyonin li menm, lè ou pran ni alalong, li ap pwovoke lakay ou yon pèt de pwa. Lefè envès. Donk se lefè envès de ce qu'elle recherche. Donk l ap ba ou yon pèt de pwa alalong paske li pral jwe sou kapasite dabsòpsyon entestinal ou. Donk entesten ou k ap fè absòpsyon tout mikwo nitriman ki genyen nan aliman yo pou moun nan ta kapab jwenn pwa a, donk li pral vin jwe sou trip ou an kreyòl, donk li pral vin fè trip la vin pa gen kapasite pou li absòbe tout mikwonitriman ki genyen nan aliman yo. Lòt twazyèm asid amine ki genyen nan manje chat yo, nou genyen arginin. Men, yo ladan li, men yo ladan li avèk yon fòt konsantrasyon. Donk, fòt konsantrasyon sa p ap deranje chat la, men l ap deranje moun, paske moun pa bezwen kantite asid amine sa yo. Lakay moun, fòt konsantrasyon darginin sa, sa l ap fè l kapab pwovoke moun ki deja te gen antesedan de pwoblèm kè, ebyen, risk pou moun nan mouri, li vin pi elve paske deja avèk arginin nan li pral aji sou kè. Donk se trè enpòtan, donk m te vle atire atansyon medam k ap fè pratik sa yo pa rapò avèk danje ki genyen nan sa. Byen antandi genyen akrolamid nan pwodui sa yo, genyen mikotoksin, donk gen anpil sèl tou. Donk akrolamid lan li kanserijèn. Donk mikotoksin yo se de akoz de chanpinyon ki genyen nan sereyal yo vin fè vin genyen de toksin ki derive de chanpinyon yo, donk ki kapab bay pwoblèm pa yo tou ki kanserijèn. Men m te sitou vle atire atansyon pa rapò a 3 asid amine sa yo ki kapab reprezante yon gwo danje pou yo. Se vre ke lè yo manje l li gen matyè gras ladan l, li gen pwoteyin ladan l, l ap fè yo pran pwa, men li pa san konsekans sou sante yo. Medam, silvouplè, kanpe sou pratik sa, vrèman, paske mwen menm, de vizi, mwen wè kote moun ap manje l. Donk, e m te vle atire atansyon pa rapò avèk sa, donk se trè enpòtan ke nou kanpe sou pratik sa. Se si ke sa pa gen twò lontan depi nou fè dekouvèt la, doktè, men kote lide sa soti pou medam yo? Èske manje chat la, li gen yon sèten byenfè ladann efektivman e se yon entèpretasyon, yon movèz entèpretasyon medam yo fè nan jan y ap itilize l la? Bon, voilà ce qui arrive, c'est que c'est brusquement sur le marché haïtien, lontan lè w te bezwen kwokèt pou cha, bon, on les appelle croquettes, donk ou pa t ap jwenn li nan lari. Jeneralman se te nan sachè, ou jwenn de sachè nan makèt, men brusquement, sur le marché haïtien, un peu partout, donk ou vin wè gen de moun k ap pase nan tout lari a avèk de gwo sak nan tèt, sou tèt yo, ki genyen de kwokèt pou cha. Donk mentnan, li, lè w ap gade li fò, li se tankou sereyal, epi konn genyen de sereyal ki gen de koulè konsa tou, epi sa kapab atire atansyon, petèt yo tante, m pa, m vrèman pa ka eksplike ki kot sa k pouse yo fè li. Bon, m pa konnen si se goute yo goute li epi yo estime ke li apetisan, m pa konnen. Donk la m ap spekile paske m pa konnen kisa k motive moun yo. Ki, anfèt, m pa, m konnen kisa k motive yo, men m pa konnen kisa ki fè yo al eseye l. Paske motivasyon an se pran pwa. Ok, motivasyon an se pran pwa, e de fèt li gen anpil pwoteyin ladan li. Asid amine sa m ap pale yo la, se de sibstans ki antre nan konstitisyon pwoteyin. Donk, Vwala zanmi oditè avèk nou an liy, Doktè Pierre H. Saint Jean ki pral pale nou de, k ap pale avèk nou la de konsekans sa genyen sou vi demwazèl nou yo, jenn fanm nan peyi Dayiti ki lage yo nan konsomasyon manje chat, kote y ap chèche gwo posteryè, gwo bibit, gwo dada, donk ki kòmanse voye yo seryezman nan peyi san chapo. Doktè Pierre, si m byen konprann entèvansyon w lan, gen moun ki fè l a bon esyan, li konnen l ap manje l pou bouda l vin gwo, men konsa tou ki manje l aksidantèlman. On moun ki gentan konsome, on fanm k ap tande maten an, ki konsome manje chat la aksidantèlman, pa enfliyans, zanmi goute l, wè bouda zanmi ap pouse l, vle bouda l pouse tou, l al manje tou, ki sa l kapab fè an tèm de prevansyon pou l pa al anba tè menm jan avèk sa yo ki gentan fè vwèl pou peyi san chapo a? Bon, pratikman, yon moun ki manje li aksidantèlman oubyen ki fè yon ti goute, paske efè deletè ke l pral gen sou moun nan, move efè ke l pral gen sou li a, se avèk letan. Donk moun nan pral kontinye manje li, li pral kontinye manje li, paske otomatikman ke moun nan ta manje yon kantite, ou li ta eseye, li pa pral fè efè yo vrèman otomatikman sou li. Men se lè moun nan ap kontinye avèk pratik la. Donk l ap fè l toutan, lè sa pral akimile yon kantite de toyin, li pral akimile lòt move sibstans ki genyen nan pwodui a. E la ankò, matyè gras ki genyen yo, pwa ke moun nan pral pran an, konsantrasyon de sèl ki gen nan pwodui sa yo pral gen enpak, risk dipètansyon, tout lòt enpak ke grès e sèl kapab genyen sou sante. Donk mentnan, se pa den kou, lefèt ke moun nan pran yon ti kantite li pral genyen pwoblèm nan, men se lè l ap kontinye avèk pratik la e ke li pral devlope de pwoblèm. Byen ke m pa konn ki espesyalite w nan medsin nan, èske gen de ka patikilye kote la medsin konn sèvi avèk sa an tèm de tretman pou de ka byen presi? Bon, taurin, paske nòmalman gen de moun ki bezwen pwoteyin. Paske gen de moun nan sitiyasyon li gen yon patoloji. Donk ou adapte yon dyèt pou li pa rapò avèk pwoblèm ke l genyen an. Donk sa kapab rive ke w gen yon pwoblèm an pwoteyin, donk yo ba ou de pwoteyin. Men pwoteyin nan ki genyen de asid amine ladan li, du genre méthionine, arginine, taurine, tout ça. Donk mwen menm je suis pharmacien, je suis pharmacien et j'ai une formation en pharmacie clinique. Également, j'ai un master en santé publique. Actuellement, je fais un autre master en promotion de la santé. Voilà, donc c'est ma spécialité en santé. Donk, nou vle atire atansyon nou pa rapò ak sa. Anfèt, sa n ap eksplike yo la, se notre formation clinique ki pèmèt nou konprann li byen. E le fait que nou vle vilgarize e sansibilize moun pa rapò avèk sa, donk se notre formation en santé publique ki pèmèt nou fè sa. Donk, se vrè ke gen de moun ki gen de pwoblèm de sante, donk yo ba yo de pwoteyin. E pwoteyin yo gen taurine, men tout est dans la concentration, tout est dans la dose. Comme vous savez déjà, tout est poison. Diferans lan se dòz la. Dlo se pwazon. Si yon moun pran maten an la, l leve l pran 2, 3, 4 galon dlo l bwè, donk li kapab vin yon pwazon pou li. Tout est dans la dose. Donk taurine nan, li pa yon move bagay, men se dòz la. Donk dòz ki nan pwodui chat la, li elve anpil, li adapte avèk fonksyonman kò chat la san pwoblèm, men pou moun, li twò elve. Donk lefèt ke li elve konsa, donk l ap gen move konsekans sou sante moun yo. An gwo, entèvansyon an nan jounal tout peyi an pou maten an, se pou pwoteje moun inosamman swa enfliyans zanmi ap fè yo konsome manje chat la, pou di yo altela, kanpe sou sa, pa pran nan enfliyans sa a, epi sa k vle tye tèt yo, ou ankouraje yo epi w di paix à leur âme, ke yo ale an pè. Non, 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 non. Anfèt, nou vle atire atansyon tout moun. Ke moun nan li menm li konnen ke sa l ap fè a kapab gen enpak sou sante li e ke l kontinye fè li. Si moun nan pa konnen e ke l ap fè li, donk nou vle atire atansyon tout moun. Donk tout moun, se vre petèt sa m ap eksplike w la jodi a ou pa fòseman te konnen li. Donk mentnan mwen vle atire atansyon pa rapò a nivo danje ki genyen nan pratik la, donk pou tout moun kanpe sou pratik sa. Wi, men si moun nan konnen l ap tiye li, ki efè l ap fè sou li, li kontinye ap pran l. Se yon moun ki anvi mouri. Donk la a pa gen anyen n ka fè kont sa. Bon, n ap eseye kontinye sansibilize yo e kreye, Leta egalman dwe entèvni pou kapab, paske tout, lefèt ke moun nan gen enfòmasyon an, enfòmasyon an gendwa pa sifizan. Fò n al gade ki ansanm detèminan ki pouse moun nan fè bagay sa yo. Donk, lè w gade ansanm detèminan ki ede moun yo fè bagay sa yo, men ki pouse moun yo fè bagay sa, kounye a ou jwe sou detèminan sa yo pou anpeche ke moun nan rive nan sitiyasyon sa. Donk, Doktè, la kounye a, èske Èske la pa ta dwe gen entèvansyon Leta, sante piblik menm, Leta ki gen monopòl de la vyolans lejitim pou kòmanse arete vakabon k ap vann bagay sa yo bay moun manje nan lari yo? Bon, anfèt, sa ki po, anfèt, vann manje sa pou chat, li pa yon pwoblèm, paske li adapte avèk òganis chat la. Se pou chat la l fèt menm. Mentnan, Se ki estrateji ke n kapab itilize apa sansibilizasyon e gade lòt estrateji kapab fèt pou ke dekouraje moun yo pou yo pa pran li menm pou yo itilize l. Doktè Pierre, m wè gon nèg k ap pwonmennen sou tèt li, m pa konn si imaj la rive sou ou, k ap di medam, mete dada nou kòrèk. Ou konprann? Li menm se pib, se pib sa a megafòn li l fè li menm. Se pou dada a li di medam yo mete nou kòrèk. Wi, sa pa nòmal. Sa pa nòmal. Donk, moun nan pa gen dwa pran pwodui a ki pa adapte pou sa, ki pa fèt pou sa, e ke l ap eseye konvenk moun pa rapò a sa. Donk, sa pa nòmal, men vann li pou chat, il n'y a pas de problème, men ou pa gen dwa ap fè sansibilizasyon, w ap motive moun, w ap fè marketing pou di moun nan ke li kapab itilize li pou l kapab pran pwa. Donk, li pa nòmal, sa pa nòmal. E doktè, apa de konsomasyon sa, èske ou okouran de lòt pratik medam yo fè pou kapab mete yo anfòm nan sans sa, paske nou te konn tande y ap pale de medam yo chita sou bokit, yo pran piki, èske ou ka pwofite pou mete yo an gad sou ansanm pratik sa? Bon, ou jwenn non. Bon, moun yo pa pran manje chat la pou kò li, yo asosye l avèk yon lòt pwodui ke yo rele ti anpoul. Bon, se konsa yo rele deyò a, yo rele l ti anpoul, men an reyalite se depo provera ke l ye. Ki se yon anabolizan. Donk, lè yo pran li kounye a, efektivman, kapab fè yo gwosi. Donk, sè ke non sèlman yo pran manje chat la, epi yo pran ti anpoul la. Donk, ti anpoul la se yon piki ke l ye. Donk, se sa k ap fèt la kounye a nan peyi a. Donk, vrèman, nou bezwen fè anpil sansibilizasyon sou sa, edikasyon, e Leta ta dwe vrèman mete kò l nan lari pou vrèman sansibilize tout moun pa rapò avèk danje sa yo. Paske nou konnen sa ki pase, moun yo nan imajinè yo, yo gon modèl kò ke yo vle vann, yo gon jan ke yo vle ye. Donk mentnan, gen chiriji k ap fèt, donk moun nan pa fòseman kapab fè chiriji a, men li menm tou li di ke si l kapab jwenn rezilta avèk sa, donk l ap fè li malgre danje ki genyen. Bon, nan pratik yo, se ke moun nan pran manje chat la, e lè l ap manje manje chat la, de lòt kote l ap pran piki a. Piki a se Depo-Provera ke yo rele ti anpoul nan lari a. Donk, si tout kote si w tande yo di w ti anpoul, donk tout medam yo pratikman konnen kisa ti anpoul la ye paske, bon, lè m di tout medam yo, donk la grande majorité, donk moun yo konnen kisa ti anpoul la ye paske yo pran ni, se yon piki ke l ye.